Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a. Si w ap gade l maten, n ap di w bon. Si w ap gade l aprèmidi tou, n ap di w bonswa. Jodi a se avèk yon gran plezi ak avèk yon gran kè kontan tou pou nou moute la pou nou remèsye chak moun ki t ap sipòte w, sa ki t ap sipòte nou. Pou byen di w, non pa m se Matine Matine. Mwen soti Kwadèboukè, sou zòn Grantil. Non atis la se Ti Masis. N ap mande ou menm k ap ankouraje gwoup sa, pa neglije ankouraje nou. Malgre travay la li fèk kòmanse, mande pou nou ede nou. Pataje, abòne, like. N ap fè w konnen tou nou renmen w anpil. Ou menm k ap sipòte nou, nou pa gen pwoblèm. Fè kòmantè a, fè di sa w vle. Ou di bon an, n ap resevwa l. Ou di mal la tou, n ap resevwa l. Nou la pou reponn avèk tout kòmantè. Kèlkeswa kote w ye, ou Brezil, ou Chili, ou Lafrans, kèlkeswa kote w ye a, n ap mande w pou sipòte nou nenpòt jan w ka sipòte nou. Pa bliye tou, n ap kite yon nimewo telefòn k ap pase nan videyo a tou. Si ou menm ki ta renmen sipòte nou, paske n ap bezwen sipò. Ou menm ki ta renmen sipòte nou, n ap. Videyo a, si se maten, bonjou, si se aprè midi, bonswa. M ap pas Fanatik Passes Family yo, m ap remèsye nou anpil. Se gras avèk nou menm ki ka fè nou fè yon ti aktivite. Fanatik san nou pa gen fanatik, san nou menm pa gen yon atis, nou pa gen yon aktris. E m ap mande nou kòmante, pataje, like, abòne. Sou YouTube, sou Facebook, sou Instagram. Pa bliye ankò al abòne Patience Family Production. Se avèk sa ou kapab ede nou, ou kapab sipòte nou. Pou ou menm ki ta renmen sipòte nou, nan nenpòt kote ou ye, n ap met nimewo a anba videyo a. Ou kapab rele nou sou WhatsApp e n ap met nimewo a sou Facebook tou. Ou ka pataje yon ide avè nou. Mèsi, m renmen nou anpil, nou renmen m tou. Tchao. Mwa, mwa, à la prochaine. Bonjou ou bonswa, sa pral depann de lè w ap wè videyo a, sa pral depann de lè tou w ap gade nou an. Donk, nou pase pou nou remèsye w dèske ou fè nou chans jis pou w kapab gade nou. Pa bliye non nou se Family Production. Donk, remèsiman an p ap sèlman jis pou w kapab gade nou yon premye fwa, jis pou w pa kòmante e abòne. E n ap mande w silvouplè fanmi e. Hello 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 guys kòman nou ye la nou deja konnen kiyès ki nan kay la se atis Katy e non mwen se Victalie Fleurant e nou konnen non atis la se Katy pa bliye abòne pataje epi ban mwen ti pous la silvouplè pa bliye kòmantè yo osi bon kòmantè fo kòmantè tout sa nou Map di nou gran remèsiman e a tout moun ki ban nou sipò e nap tann plis sipò toujou silvouplè youn di lòt matant, tonton, manman, papa, frè, sè e pitit tout fanmi an silvouplè nap mande an nou ba nou ti kolaborasyon sa silvouplè pou nou ka plis ankouraje malgre gwoup la pa anpil men pa bliye non an se production family ki an kou. Men nou konnen san sipò nou, nou pa ka fè anyen. Silvouplè, ba nou ti sipò a epi pou atis yo ka gen fòs ak kouraj pou nou ka kontinye fè sa n ap fè a. E nou pa rete, nou deja konnen se atis Katy. Orevwa. Bonswa tout moun kòman nou ye? Non an se Rubens, non atis lan se Angelo. M swete nou tout anfòm. Mèsi anpil ke nou abòne ansanm avè nou. M ta renmen pou nou abòne avè nou ni sou Facebook, ni sou Instagram, ni sou Facebook. Konprann? M kontan ansanm avèk nou tout ki la.